A place to go. A place to go. What's up, what's up? Nou tounen pou yon nouvèl videyo sou chanèl paw la ki se Lanès VDC. Jan w ap gade l nan tit videyo a la, nou pral pale w de Rihanna ki ansent pou A$AP Rocky. E anfen nou gon ti senp news sou yon rapè ki rele Ti Dwèt Wo. An nou vire lan news yo kounya. M konnen anpil nan nou konn 2 pèsonaj sa yo ki se Rihanna avèk A$AP Rocky. Anben yo gon foto k ap fè anpil pale anpil sou rezo yo. Kote yo moutre Rihanna ansent. Sa pral premye pitit Rihanna avèk 33 zan. Anben, Lanèz, kòman foto sa fè pran lari? Anben m pral esplike w foto sa pran lari, se pa ni A$AP, se pa ni Rihanna ki lage foto sa. Se yon fotograf ki rele Dix ki lage foto sa. Nan menm foto sa w ap gade a, se yon foto ki fèt New York, nan yon katye ki rele Harlem, se la A$AP Rocky leve. Anbyen, se ti senp news sa m te pote sou Rihanna, bagay yo pa anpil. Dènye news nou gen pou jodi a se yon ti jèn ki rele Ti Dwèt Wo, misye konn danse anpil. Piblik la vin wè non misye akoz de danse l nan plizyè videyo Fivio, nan plizyè videyo Pop Smoke. Se akoz de sa tou misye vin pran popilarite l. Dans w wè Pop Smoke ap danse a se dans misye li. Dans sa rele Woo Walk. Se misye ki envante dans sa. Anben aprè madi ki sot pase a la, nan yon zòn ki rele Kanasi, yo bay misye plizyè katouch. Malerezman, lè yo te gentan pran misye kouri avè l, misye gentan pran twòp bal. A vle di misye pa gen vi ankò pou li. Di sa w panse nan espas kòmantè a. Mèsi anpil paske w t nan fen videyo a epi gang gang.